Bonswa, bonswa, bonswa. Mwen salye tout moun. Kòm nou konnen ke nou sou chanèl Gossip News ki ka fè la une, e ou menm ki branche, ou ka abòne, e lè yo voye paj la ba ou oubyen request lan. E alò nou konnen deja se Carl de John, zanmi nou, afè pa nou. E nou pa la pou difamasyon, nou fè des analiz ki petèt kapab deranje lèzòm e ki ka ranje lèzòm tou, moun ki kwè nan pozitivite. E men nou toujou fè des analiz, paske nou menm nou pa fè politik. Nou fè kilti, mizik, kilti, e pafwa nou fè ti edikasyon tou, paske si nou wè gen kèlke bagay k ap pale, k ap di, k ap fèt, nou fè de ti entèvansyon, e pou nou bay ti opinyon pa nou, kote ke chak moun gen ti grenn zanno yo ka òfèv, ou konprann? Alò sa k pi klere a, li menm k ap jwenn plis view. E, bon, jodi a la m vin pale de sa nou ka rele, alò, se yon kontinite, yon kontinite, byen antandi, de sa k ap fèt nan HMI lan, sa k ap di de social media, des animateurs de social media, ki petèt ki rete sou voye monte, e dèfwa konn gen de bòn analiz ki fèt tou. E nou p ap site non, e men mwen menm m t ap gade sa ke m vin pale, e m pa vin kontrekare tou, m vin fè yon analiz de sa ke m tande. Sa ke mwen vin kontrekare, e, non, bon, mo kontrekare a, sa vle di ke ou mete gan, ou pral goumen avèk moun ki te di an, non, men sa ke l ye. Yon analiz, yon pwen de vi, e n ap pase. M te tande youn nan animatè social media ki trè koni, nou pa pral site non, kankou m di m pa pral fè sa nou ka rele pwomosyon pou okenn animatè, ni ke tou m pa antisipe oubyen expect ke moun pral fè pwomosyon pou mwen tou, ou konprann? Men kòm social media la pou tout moun, tout moun gen opinyon, tout moun ka pale, tout moun ka di, tout moun ka wè, tout moun ka rakonte. Bon, pwen an se ke, nou, premyèman, pwen objektif lan, nou pa vin fè difamasyon. Dezyèm objektif, se fè analiz pa rapò avèk sa ke nou tande. Twazyèm objektif, se pa kreye de buzz negatif ki kapab afekte lòt moun oubyen lòt medya. Te tande yon animatè sou rezo sosyo a, yon animatè de mizik ki trè koni, ki t ap bay mesye Brutus Therissaint, le maestro du groupe Zenglen, yon antrevi. Antrevi a te baze sur sa k ap fèt de sa nou ka rele quote unquote, c'est le mot du moment, sòlda, sòlda pou tèl djaz, sòlda pou tèl djaz. E sòlda Klass k ap goumen avèk sòlda New Look. E sòlda yo gen pafwa ki gen medya ladan yo tou, k ap pale, k ap bay opinyon, k ap fè difamasyon, k ap fè tout bagay. Men nou menm nou toujou rete net pa rapò avèk sa ke n ap analize, sa n tande, tandans lan. Tandans lan se ke yo mete 2 maestro sa yo anfas, ap goumen. Lè m di w ap goumen, pa fizikman, men youn ap lage e blam sou lòt, ou konprann, youn ap pran pozisyon yo kont lòt, e youn ap voye djaz yo monte, youn ap voye fanatik yo monte, youn kenbe tout, kenbe, youn ap jere, chak ap jere, nou ka di, sòlda pa yo. Youn nan bagay ki enpòtan, se ke, bon, ban m retounen sou sa, m te tande Maestro Brutus, pwen ke l t ap fè pase antre 2 sòlda sa yo, 2 sòlda gwoup Klass avèk Nu Look. Donk, misye te fè yon deklarasyon ki reyèlman pèsant, ki reyèlman pwisant, kote ke si w ap, antan k animatè, antan ke analis, si w ap fè, e si w ap chache dè enfòmasyon, ou kapab wè, e misye demontre w ke sa k ap fèt la, li te toujou fèt deja. Li te toujou ap fèt, e sa k ap fèt la kounye a la, depi le kòmansman, se te pou e ralanti pwisans medyatik, ou ankò pwisans pwomosyonèl di gwoup Zenglen. Bon, misye te fè konnen se 2 lyon k ap goumen, pa egzanp, Arly Larivière e Richie, se 2 lyon k ap goumen, manman n te toujou di sa ke li p ap ka rantre, li p ap ka rantre nan batay sa a. Se youn k ap touye lòt, ok? E sa k mouri an, whatever, jan yo te bay li a, e sa k pa mouri an, tout kò l ap rache. Ou konprann? Misye fè konnen, alò se pa mwen k ap di, misye fè konnen tou ke depi lè Zenglen fòme, lè Richie te, alò e sa ke l ensinye, 2 nèg Okap sa yo, depi ke lè yo gen gwoup pa yo, il paraît ke yo te konn ap peye des animateurs de radio, radyo vonvon, radyo ki ilegal nan Miami, te gen des animateurs, nèg yo te konn ap alimante, sur le plan économique, ki pou pa fè Zenglen monte, ki pou pa jwe Zenglen, ki pou pa bagay. Ok. Ebyen, sa m kapab di, rezilta final la se fanatik. Rezilta final la, sa k ap apwouve a dezapwouve a, ou konprann? Sa k ap apwouve a dezapwouve a, se les mélomanes, les fanatiques de la musique et du compas, e kèlkeswa sa k kapab alimante atravè les médias, medya an liy, medya ki pa an liy, kèlkeswa sa k kab alimante, alimantasyon sa yo, lè yo rive sou piblik la, piblik la kapab dekòtike pou di men kote ke kè m kanpe, men kote ke ki gwoup m apiye, men ki fan de gwoup ke m ye. Jounen jodi an la, e wi, e Zenglen se yon pyonye. Zenglen se sa nou ka rele nwayo a, noyau de la musique haïtienne au niveau de Miami. Paske pi fò djaz k ap jwe la, tout pase, anpil mizisyen ladan yo pase nan Zenglen. Sa se klè e nèt. Richie pase nan Zenglen, Arly pase nan Zenglen, Nickenson Prud'homme pase nan Zenglen, tout Gason pase nan Zenglen. So tout fon ti kout Zenglen, tout gon ti Zenglen anndan yo. Men mwen menm sa ke m pa ka konprann, kouman fè ke moun ki kreye gwoup Zenglen an li menm li pa ka pase konsa, yo pa ba l apresyasyon konsa, li pa gen on vi ki parèy ozot, li pa apresye menm jan avèk lèzot. Men m pa kwè jounen jodi an la, Brutus kapab deklare ke mesye sa yo fè kraze Zenglen, yo fè Zenglen pa ka pran. Non, e pa vre. M ap di e pa vre. Zenglen, 2006, Reginald whatever te tounen, te retounen. 2007 ou 2010, wè konsa. Te retounen nan Zenglen, te gen 2 bon chantè devan djaz la. Te gen yon bèl albòm ki soti, ki rele Rezilta. Rezilta te bay rezilta pou Zenglen. Sepandan, sur le point de marketing, paske lè Richie